Sony, poukisa w pa pase bò kote m nan pito? Ou ka pran twa planch lan. Lapolis la. E polis yo ye? Apati de la, nou va mete medam yo. De medam, kanpe la. Soti ak dam. E ou menm, Mao, e blan, blan, blan e vè, vini. Nou va idantifye w byen. E mesye a. Ou menm, e, mete chita sou chèz la, mete chita sou chèz la. Li ka chita, Oh, jan kanpe la, konsa. E, Mwen salye laprès jodi an. E nou menm o nivo jiridiksyon an, de konsè avèk lapolis, genyen yon ekip de moun ki entèpele nan kad de lit k ap mennen kont le banditisme nan la jiridiksyon dè Kay. Ebyen nan sans sa a, jodi an nou kapab remake l, lapolis nan jiridiksyon dè Kay arive entèpele anviwon yon ventèn de moun. Ebyen nan sans sa a, n ap di ke moun sa yo ki entèpele, e nou menm o nivo jiridiksyon an, kèlkelanswa moun li ye an, pakè a ap pouswiv tout moun ke nou wè ki entèpele. Ebyen nan sans sa a, maten an, lapolis pote ba nou o nivo pakè a, tout moun ke n ap gade la yo, nou ba nou garanti moun sa yo, lapolis, lajistis ap pouswiv yo. N ap soulinye, n ap soulinye pou nou di, se pa sèlman de, se pa sèlman de adilt ki la, men genyen de minè egalman. Ebyen minè sa yo, nou genyen pou nou rantre an kontak avèk paran yo, epi nou menm o nivo jiridiksyon an, pou nou bay chak moun sa yo sa ki rezève pou yo. Ebyen, n ap di laprès mèsi e n ap kontinye di sinèji ki devlope antre pakè e lapolis, n ap di ke se yon sinèji ki prale lwen, paske nou menm, lapolis e pakè ki nan jiridiksyon an, nou p ap fè bak. Se yo menm ki dwe kouri e popilasyon an dwe rete solidè avèk lapolis e le parquet des Cayes. Mèsi bokou. Ki kote entèpelasyon sa yo fèt, CG? Mèsi bokou. Mèsi. Ok, ok.